Siyati, siyati kay yo bèl mesye, jiskilè m ap gen pa m nan mesye? Kolangyèt mesye. Mesye. Sèlman m ap priye bon. Sa tèlman lou la. Kòman sa se kawotchou m anvan aprè m achte machin nan. Ey, sa k gen la? Yo, Ayisyen, Ayisyen, follow me. Ay, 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 ay. Moun atè yo vin kote m wi. Kèt, tenten l ye. Sa sa ye? Talè, ban m bouke. On kawotchou, m kòmanse achte kawotchou yo. Ou konnen m gon machin m achte, m pral achte machin nan, m kòmanse achte kawotchou anvan. Ou tande? Sa w di m la? Sa w pral achte? M pral achte yon machin. M ap achte machin. M achte kawotchou yo avan. O non de Jezi nan syèl la m ap achte l. Moun tankou w ki pral achte machin nan, jan w ye a la? Oh, oh, mèd. Apre bon, apre Jezi nan syèl la, Jezi ap fè m achte l kanmenm. Jan w ye a la ou pral achte machin nan? Wi, m ap achte l. Mesye, oh, Paske Jezi ap fè m achte machin nan kanmenm. Kiyès ki pral fè w achte machin nan? Jezi. Jezi, wi. Ya. Ou genlè pa fè nouvèl. Kòman sa? Gade anlè pou wè ki nan syèl la. Ou pa wè menm nyaj, menm koulè syèl la ou pa wè byen menm. Men m wè nyaj yo nwa anlè a wi. Ebyen kawotchou k ap boule anlè a menm. Yo nan syèl la? No. Gen Ayisyen nan syèl la pou y ap boule kawotchou sa? Ou pa tande yon bagay? Odma pitit avèk Anèl, yo rive nan syèl la, yo chak pran yon bò. Pil, pil sa yo wè a e dife kawotchou k ap boule. Y ap manifeste kont gang sa yo k al met Bondye nan pwoblèm anlè a. Nèg sa yo, yo Ayiti y ap bay pwoblèm, yo moute nan syèl la tou y al bay pwoblèm tou. Pwoblèm pi rèd menn. Ebyen e sa k fè m di w, ou pa ka wè kòman e ou k pou ta ede Bondye nan sans sa monchè, ou k pou ta ede Jezi menn. Ah ah! Ah men sa yo fè Jezi la menm? Yo vle kidnape Jezi. Epi tou Bondye pa vle, e sa k fè tout kawotchou sa yo ap boule. Mesye! Kounye a la misye pral achte machin. Kisa? Misye pral achte machin menn. Kote ou pral jwenn machin sa a? Chè, o non de Jezi, m ap achte machin nan baz. Ebyen, ale non papa. Achte machin ou frè m. W ap viv an moun. Mesye, bon kounye a, jan blan sa yo fèzè mesye. Hey! Piga blan sa al pale afè misye non. Ah, nan mouda blan. Blan menm kou lafè yo. Mesye, Nèg la kanpe l sou pwoblèm, chita l sou pwoblèm. Kounye a gad mache l, li gen kawotchou li pral achte machin. Se pou jwenn, e pou jwenn misye kwè nan sa m di l la vre wi Bondye. Bondye papa, m eskize w wi. Paske misye se yon nèg ki mal. Se yon nèg ki mal misye ye. Misye avèk yon bra kawotchou l ap woule, menm sistèm Ayiti a se menm nan yo genyen. Epoutan, e pa mwen, e pa fòt mwen ki fè m di misye sa, e pou jan m wè misye konpòte l. De tout fason, Lè misye gen machin li an la banm woulib. Atan, tenten sa ka gen machin? Gad janm frèm pa ka gen machin. Gade, gade, gad mizè nèg la anba, gade. Sa misye ap fè la? Gade, gade tèlman. Hum. Chè. Mesye nèg sa yo, yo Ayiti yap bay pwoblèm. Kounya men yo moute nan syèl la yal kidnape Jezi. Se humm Ayisyen pa bon nan tout kote non, nou menm Ayisyen nou pa gen bon non non men non menm menm. E pa w vle mennen mwen, bon m poko mete machin nan sou ou, ou vle pase sou mwen, bon e lè machin.